Ti eksperyans ke m fè avèk nan konpreyansyon pouvwa. M pral di yon bagay la ki trè fò. Paske chak kote m pase, yo mande, men tout sa w ap di a la, men ki plan w panse ke pouvwa yo genyen pou jèn yo? Si gen moun la ki pa t konnen l, m ap di nou. E m ta renmen n note sa. Yo gen yon sèl plan pou jèn yo. Fè paspò nou kite. Fè paspò nou epi ale nenpòt ki kote. Epi pa bliye voye transfè. M ap pale nou de bagay vécu. Moun yo renmen lè Ayisyen ap kite peyi a. J'ai assisté à des réunions kote moun yo ap ankouraje, ap swete. E se pou sa ke jodi a Pòtoprens, yo miltipliye les points ki ap fè paspò. Pou yo asire le maximum de moun ale. Bon debara, mwens moun k ap mande travay, mwens moun ki bezwen lojman, mwens moun k ap manifeste dèyè yo. Mwens moun ki bezwen edikasyon, mwens moun ki bezwen lasante. Epi voye transfè. Paske jodi a, transfè se 40% PIB Ayiti. Se dezyèm peyi nan mond lan ki pi depandan de transfè konsa. Donk, men sa yo konstwi a. Yon ekonomi de transfè, kote ke y ap ankouraje moun kite peyi pou kapab debarase po yo, pou ka fè sa yo vle, epi pou kanmenm voye ti kòb la. Se plan sa. E se pou sa ke mwen menm mwen di ke nou anfas 3 chwa. Se pou nou pati jan yo fè plan an pou nou an, efektivman, tout moun pati. E sesi a nenpòt ki kote, hein. Yo pa bezwen al nenpòt bon kote, nenpòt ki kote. Dezyèmman, pou nou mouri, sa pa enterese pèsòn. Aprèv, yo ta rezoud pwoblèm gang yo k ap fè sa y ap fè a yo nan Lasalin. Twazyèmman, se pou nou batay. Jèn yo gen 3 zopsyon. Y ap pati, y ap mouri, oubyen y ap batay. Lè m ap pale, mwen di nenpòt ki bagay, mwen pran nenpòt pozisyon kont depite, prezidan, nenpòt ki moun sektè prive, yo di m, ou pa pè mouri? Mwen di, ou panse si m pa pale, m pi ka pa mouri? Ou panse moun ki mouri anba lavil la paske yo te pale? Ou panse si m pale an plis, sa fè ke m ogmante chans pou m mouri, si m pale an mwens, l ap pwoteje m davantaj? M pa kwè sa. M pa kwè gen okenn relasyon ant pale plis, pale mwens avèk mouri nan peyi sa. Mentnan, plan sa a ke yo genyen pou jèn yo, fòk plan ta dejwe. Mentnan, non sèlman sa, yo bezwen asire ke jèn yo kontinye jwe wòl spektatè. E se pou sa gen otan de divètisman nan peyi a. E se pou sa yo sipòte otan de divètisman nan peyi a. Se pou sa yo finanse otan de divètisman nan peyi a. Y ap gen kòb pou tout bagay, sof sa ki kapab ede moun ouvri lespri yo. Y ap gen kòb pou tout bagay, sof aktivite devlopman pèsonèl. Paske le projet se yon pwojè de divertissement. Divertissement pour ne pas comprendre, divertissement pour ne pas être conscient, divertissement pour ne pas se révolter. E se pou sa jèn nan jodi a n ap pale, se pou n kapab reveye n, pou ke nou pa rantre nan plan ke yo prepare a, pou ke nou pa jwe jwèt la, pou nou pa ap gade nan televizyon ankò, pou ke nou soti de stati de spektatè pou nou tonbe nan stati aktè. Ou konn sa k rive? Pa gen okenn moun ki gran, pa gen okenn moun k ap eksplwate, pa gen okenn moun k ap domine, ki pral de manyè volontè pou l ba w espas, pou l ba w plas. Sa pa egziste. E pa gen pèsonn ki dwe met nan tèt yo ke ap rive yon lè pou granmoun nan ba yo espas. Ou ankò moun ki t ap domine vin bay moun anba a espas pou l vin domine tou. Sa pa egziste.